Wi, alo zanmi m, kòman w ye cheri? Sa kòman nou ka ede w? M te bezwen telefòn Blonde, silvouplè. E Blonde wi cheri, kòman m ka ede w? Granmoun figi di, li lè pou chache byen a manman w epav. Sispann fè figi di. Epav, granmoun figi di, sispann chache byen a manman w epav. Figi di. Ou la toujou cheri, ou mèt pale wi. M pa rakwoche non, ou la ou live. 8900 moun ap tande w. Flak. Ou mèt pale bebe. Cheri pale mon amour. Apa l rete, li genlè li genlè gen pwoblèm siyal. Li la toujou, li pa pale. Cheri, ok baby, ok. Ok baby. Oh, li genlè bliye kolangèt manman. Bagay sa yo, pa lòt bagay sèlman l ap di. Ti kal sa. Ah. Cheri, ou pa konn ti kle yo? Li genlè pa konn ti kle yo. Bon, bon, nou pral fon lis, nou pral, la, ou pa fè pa. Fò n fon lis betiz pou li. Talè cheri, m pral voye kaka ba ou pou ka di lè w rele m next time. Li genlè ale. Ale, ah. Li ta ban m ti plezi la. Ah, m pa renmen lè y ap fè sa non. Eh, ti granmoun.